atè, menm se yon machin, m oblije desann. Mache twòp, mache twòp zanmi. Ayayay. Sa vanse menm. Sa fè 3 mwa menm, n ap mache de travay, nou pa ka jwenn travay. Monchè, e nou soufri anpil menm. M pa dekouraje non menn. Paske vi a gen sa ladan l. Lè w pa nan peyi w, lè w vin nan peyi etranje, sa pral depan de chans pa w. Gon bagay moun yo toujou di, gen moun lè yo fèk vin nan peyi a, gon bagay moun nan ka reyalize avan w. Pandan w te la avan, moun nan di, moun nan te sot Ayiti, oubyen li tout bagay sa. Mwen m pa konn bagay sa. Mwen menm se nan Bondye m konfye m. Ou konprann? Sa vle di ke nou la men, nou p ap dekouraje. Dayè nou apye, nou pa gen anyen, nou fèk vin nan peyi a, nou pa konn anyen men n ap lite pou nou wè si n a reyalize rèv nou yo. Gon bagay ki pi fò. Ou konn bagay la deja men, se Bondye n ap sèvi, alò pa gen anyen ki difisil anvè Dye. Nòmalman ou wè n ap soufri la, epi delivrans nou tou pre. Nou pa pral fè move bagay pou pral jete repitasyon nou. Oh! Jamè! Ou konprann sa m di w lan? Paske nan vi a ou wè sa. Ou jwenn sa. Paske yo di w chemen siksè, se pa yon bagay ki fasil. Se fasil. Difisil anpil. E nou gen yon objektif, nou kite fanmi, zanmi. Byen ke nou pale avè nou, nou konprann yo, yo konprann nou tou menm. Alò n ap mache de travay depi 3 mwa, nou pa janm jwenn travay, nou soufri anpil, men nou pa janm estène di sa. Ou konprann? Men se jèn nou ye, se pa kenbe zam ki pral priyorite a. Se pa al foure men nan afè moun ki pral yon priyorite pou nou. Genyen an. Nou kite madanm nou. Nou kite pitit. Ou konprann? E fanmi k Ayiti an, se pa moun kòmsi m ta di w ki gran nèg, ki gran dam. Se pa moun m te kapab di w ki gen nan men ou gen espwa, pandan w pa wè ba madanm ak pitit ki pral ba yo. On peyi Dayiti, bon vye madanm nan Ayiti la se kwabosal l al vann. M tou pè bon, defwa m ap dòmi, e de jenou m pran, m ap priye Bondye chak maten pou madanm nan al kwabosal, pou l ap fè edikasyon timoun yo. A peyi sa moun ap tiye moun. Imajine w, gade sa k sot rive yon ti dam avan yè la. Yeah, e vin sensè menn. E vin sensè. Bagay sa vrèman frape m, li domine m. Men m toujou met jenou m atè pou m priye Bondye menn. E m ta swete pou sa chanje nan peyi an menn. Chanje ki donk. Yon jèn ki fè sa, se jete l jete repitasyon l. Hein li mèt nan 20, 30 tan menn li jete repitasyon l e fanmi an tou l pran kou. Imajine w, ou konprann? Sa yo tou yo ba nou fòs de plis pou nou panse plis tou. Ou konprann sa m di w la? Nou deja gen yon objektif men fò n atenn li kanmenm. Se pa de zak ki pral fè nou yon bagay demen. Sak pou ta di w ke li fin fè zak la, yo t ap kenbe l. Nan tèt li, li te mete yo p ap kenbe l, epoutan pa vre men. Pa gen anyen w fè sou latè a e se pa sou w ap fè w peye l. Ou konprann? Alò men, se vre, n ap plenyen vrèman men nou grangou, alò nou nan peyi, alò se imen k ap viv, ou konprann? Ay tout moun gen yon kè touchan. E Bondye di w, e pito mande, paske ou manyen afè moun. Ou konprann? Pito mande paske ou manyen afè moun. Alò, nou p ap gade sou fason ke n ye. Alò, n ap di se jenn gason, nou byen abiye, bagay, nou p ap mande. Se pa sa. Nou konprann? N ap oblije mande kanmenm menn, paske nou fè pou plizyè jou vrèman, nou pa manje menn, ti kòb la gentan fini nan men nou. Ou konprann? N ap oblije mande kanmenm. Ou konn sa k ap domine m nan? Se vre nou gen 3 mwa n ap mache dèyè travay nou pa ka jwenn. Men yon jou n ap jwenn. Men lè w gade sitiyasyon Ayiti ye jounen jodi a, prefere tout Ayisyen te nan peyi konsa, yo ta gen espwa yon jou pou yo travay. Men nou menm n ap mache la, pa gen manifestasyon, pa gen bal. Ou pa met nan tèt ou gon moun ki ka kidnape w. Men lè yon bagay konsa rive nan peyi w, imajine w, menm si w ap viv peyi etranje, si sa pa touche w, ki kè w genyen? Lè m di w sa, ban m di w byen, ou gen ti sè Ayiti, ou gen ti frè, ou gen ti kouzin, ou gen matant, ou gen tonton. Si sa rive lòt la, li te ka rive w tou. Met sa nan tèt ou. Paske w gen moun tou ki ret nan peyi a k ap pran lari chak jou. Sa te ka rive ti sè w la, sa te ka rive yon ti kouzin ou. Si sa pa domine w, ki jan de moun ou ye? Di m non frè m. Ah frè m, Tout fanmi w pa anba pye w. Menm si tout anba pye w, Ayiti se peyi nou ye. Menm yon grenn zanmi w w ap gen anba. Ou pa ka di m ou pa gen yon moun ou pa gen anba. Kiyès ki pa kite yon branch cheve anba? Yon tonton, yon matant, yon kouzin, yon kouzen, yon sè, yon frè. Monchè, nou p ap travay vre. Tout pwoblèm nou moute sou pwoblèm. Nou p ap travay. Kòb pou nou voye anba. Peyi a pa bon. Madanm ap pran lari, pitit ap pran lari. Se lè yo antre, se yon delivrans li ye pou nou. Imajine w. Monchè, ou wè grangou sa k nan vant mwen la? Li ka vin nenpòt jan. Tout pwoblèm fè grangou an pran nou. Mache dèyè travay, nou pa dekouraje. Ou konprann? Sa n ap fè menm? Monchè, chimen siksè a, li tou pre nou, tande. Lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral gen klète. Nou, men, n ap kontinye kanmenm. Monchè, sa fè m mal anpil. Bondye papa. Sa domine m, sitiyasyon peyi m. M ale non. Salut. Salut. Anfòm? Anfòm, gras a Dye. Kòman fanmi an ye menm? Wi, gras a Dye, nou e fanmi pa nou. Nou anfòm, Pa pi mal. Gras a Dye. Wè, nou tande nou de ti jèn, nou fèk sot Ayiti. Wi, nou apèn gen 3 mwa. Nou gen 3 mwa nou fèk sot Ayiti. Alò, wa eskize m wi, di fèt ke nou kanpe w. Non, nou pa gen pwoblèm. Ayisyen, Ayisyen, sa vle di gen anpil Ayisyen yo egoyis. Se pa tout Ayisyen ki nan menm pwoblèm konsa. Vwala. Alò nou gen plizyè èdtan depi nou chita la menm. Alò nou t ap mache depi maten, men nou te chita la, nou pa t ka sipòte ankò paske ou konnen se Ayisyen. Alò rezon ki fè nou kanpe w la, se ke nou se de jèn n ap mache de travay depi 3 mwa. Ou konprann? Alò nou pa jwenn travay, epi kòb ki te nan men nou an gentan fini. Alò ou menm nou menm deja vè 4 è la depi maten nou pa pran anyen. Ou konprann? Gaz fin plen nou. Nou mache nou di, olye ke n al manyen yon bagay moun, pi devan l gen dwa pi grav. Men, isit pa menm jan Ayiti. Non monchè, m gentan konn bagay sa yo. Moun pa ka fè bagay sa bay kè. Men Ayiti moun ka fè bay kè, bagay bay kè. Men isi ou pa ka fè bay kè, bagay bay kè. E nou menm tou, nou pa janm gen lide sa nan tèt nou pou nou afè moun, bagay ki pa pou nou, pou nou vòlè ladan. Depi sou figi nou pou nou wè nou, menm moun legliz nou ye. Wi, nou se moun legliz. Ok, nou menm nou fè yon bon chwa. Nou se moun legliz. Alò, m pa konn kòman w te ka ede nou nan sans sa. Li mèt se yon riyès ou ta ba nou, nou ta. Nou ta bon bagay. Nou ta peze gaz la kanmenm. Bon, bon, bon men, nou kote kay moun nou fè ladesant la menm? Bon. Non, ok, si kay moun nou fè ladesant, si moun nan tankou li pa yon ansyen li ye, ebyen mwen menm tankou mwen menm, m ka di se yon ansyen li ye. M konprann se nan ki sitiyasyon n ap viv la ye, nan sitiyasyon n ap viv la mwen menm, m te pase ladan yo nan etap sa yo tou. Ou konprann? Bon, kote n ap viv la, pou m byen di w, moun nan pa mete nou deyò non, men jan l pale ansanm avè nou, li tou di nou pran deyò. Koz nou p ap peye bil, nou p ap bay kòb manje, tout sa. Yon ansyen li ye. Sa vle di a bouch li sèlman, li di nou pran lari pou nou. Men nou menm, se wè nou wè nou pa gen kote pou n ale, n ap wè si n te ka al, nou ta fèmen yon ti bout chanm kay, men nou poko ka jwenn. Ou wè mwen, ou wè kote m ap pale ansanm avè nou an, ou wè sa n ap viv nan la, e nan kòb nou ta ye pou nou, sa vle di m pase nan etap sa yo deja. Ou wè m nan travay kote m ye a, yo te mande m 3 mwa. Ou konprann? Nou, si nou ka ban m nimewo kay nou an. Bon, ni nimewo kay la. Ok, ok, nou fèk vini vre, nou pa konn, ok. Ou wè, nou wè plas la la. E lendi si Dye vle, avè 7, tankou avè di nou pral fè travay a 7 è, 6 è di maten fò nou ta gentan sou plas la. Depi 5 è n ap la. Ok, mwen m ap pase dèyè nou, yo te mande m 3 moun, m ap pwofere nou, e bay patwon an pou m wè si l pa gen tjou. Sa vle di m ba yo e konsa yo ye. Oh Jezi, mèsi papa. Ba yo e konsa yo ye. Sa vle di m pa gen kòb non. Sa vle di, se. sa n ap di a, nou menm ki konnen nan kòb nou ye la, m ap ba nou yon bagay, lè nou rive menm yon dlo sikre n a bwè. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, m avè di nou konprann sitiyasyon bagay yo, ou konprann? Ki jan bagay yo ye, men nan peyi a, frè m, n ap bon wi. Ou wè moun nan ki avèk pawòl nan, m gentan konprann. Li mwen avè di li ka di nou pa di nou sòti, la pawòl nan bouch li di nou sòti. Nou pase nan etap sa yo tou. Avè di mesye ok, nou chak pran 10. Mèsi anpil. E frè nou ye. Pa ok, ok, nou chak pran 10, n ap ba. Mèsi anpil. Non, di Bondye mèsi. Mèsi anpil. Ok, nou mèt di Bondye mèsi. Ke Bondye beni w, dakò? Di nou mèt di Bondye mèsi. Dakò, dakò. Avè di nou konprann sitiyasyon. Mèsi anpil. A men nou pa gen pwoblèm frè. Dakò. Ok, sonje sa m di nou an lendi si Dye vle. Dakò, mèsi. Sa yo di a la, m konprann sitiyasyon bagay la wi. E pa tout moun w ap lakay li vre. Li pa ka pran malè pou l sòti. Sa vle di lapawòl nan bouch li tou dou konsa pou pran malè pou l sòti. M konn sitiyasyon bagay yo li yo ye a. Ak bon e ayisyen parèy mwen, men m ap mennen yo bay patwon an pou yo ka degaje. Ou wè moun sa ki la, demen si Dye vle moun sa ta kontan pou yo tounen lakay yo.